di, twòp chenn gate revèy, vize twò wo fè w echwe nan lavi. Yo di mank de tan kraze relasyon, mank afeksyon kraze relasyon. Li ka rann ou fè yon erè ke w pap ka janm padone tèt ou. Ann swiv ansanm. Istwa sa pale de Ann, yon jèn fi ki pa gen moun k ap ba li, ki renmen avèk yon jenòm ki rele Seka. Men Ann pral rive nan yon espas kote l pral oblije fè yon chwa ant Seka avèk yon lòt moun. De lòt kote, nou gen lafanmi Pòl. Madam Pòl pa gen tan pou mesye Pòl nan kay la. Li pa bay Pòl tan, li pa bay Pòl afeksyon ke l bezwen. Lè Pòl ap manyen l, l ap di non. Pòl pral arive ap fè de bagay li pa t dwe fè. De bagay l ap regrèt pou tout vi. Yo blan, sak gen la blan? Anfòm wi menn. Kòman tout bagay ye menn? Ok. Yo, ou konnen menn, sa fè konbyen jou map rele w, m pa janm ka jwenn ou menn. Sak pase? Ah, ok. Ou konnen m te gen yon kondisyon, yon bagay di m menn. Sak pase? E pa vre map pran chalè menn. Map pran chalè nan men pa t gen anyen. Ou konnen fò n jere bagay di m la. Ay, m rele w, map rele w, m pa janm jwenn ou. Non, non, m ka eseye konprann menn. M ka eseye konprann bagay pa bagay pase, se pa, men fòk ou jere sa, mwen menm m ap pran chalè. Ou imajine w avè nèg la rale zam sou mwen menn. E si m, e mwen menm sèl ki t ap mouri, sa k pase menm? Fò n jere sa menn. M ba w 3 jou pou w ban m tit la menm pou bay misye, paske apre sa l p ap bon pou mwen menm avè w, oke frè m. Wè, nèg ti pa ranste avè m, men mete konsa non Djip. Pa bay ranste non. Ou ka pa konprann fè, wè, ban m di w byen. Tankou kòman bagay yo ye. Bonswa. Kòman w ye? Dezole, m pa konn si m deranje w. Bon, wè w deranje m epi w ap mande si w deranje m ankò. Wo, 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 kalme w. Sa k pase? Èske se fason w menm ki konsa? Men m panse m gen de fason m ki konsa. Swa w ap di yon bagay, di l rapid pou m ka deplase. Ok, kòm ou di m se sè w, èske w ka jis ban m non l e ban m adrès kote l abite a? Poukisa l ye? Men jis se sè w menm. Mwen se yon bagay ou dwe konn de li. Wi, se sè m li ye. M pa di w ni non l ni nimewo l. Epitou l pa t di m t ap sot nan lari a, m t ap jwenn yon moun pou m te bay ni non l ni nimewo l. Oh, silteplè, silteplè. Eseye konprann sa m di w la. Jis m panse ke w ka fè sa pou mwen. M pa kapab. Sa vle di w pa janm ede pòv nan lari? On pòv ou ye? M on pòv, m on ki devan w ap mande. Bon, sa ka rive, men fò w ka eseye konprann mwen. Epi chache yon kote pou m ka wè pòv ou ye. Yo men, sa k pase w? Ou pa renmn fè men. W ap bay tèt ou pwoblèm konsa men. E pa sa non kouzen, jan w fè bagay la menn, m sot andeyò isi, panse m ta vin nan cho isi. Lè w rale, si w te, ok, si w te touye nèg la pandan w te rale zam nan, pandan m la m pa konn wè bagay sa yo. Yo, ey, e paske w la wi frè m, gen de bagay m pa, yo, ey, si w pa t avè m frè m, m gentan gaye kaka misye lontan wi frè m. Èske w panse m ka sot andeyò pou m vin mawon isit pandan m pa menm konn Pòtoprens, ou wè ti zo ponyèt mwen ka kenbe minòt? Yo! Ou wè do m ka kenbe kout baton lapolis? Kouzen, m konprann tout sa w di. Misye pran kòb mwen, misye ap pase m nan kaka ankò. Men w pa ka rale zam sou nèg la nan lari a pandan m la m pa konn wè bagay sa yo menn. Se dil mwen m bay misye jere. Madanm mwen ap mete m cho pou kòb m pa ka ba li, epi kòb mwen nan men misye, misye ap jere afè m, misye pa janm vle ban mwen, kounya w vle pou m kwaze a misye, pou m te nan rans a misye. Pou on fanm ou pito nan cho, pito al nan mawon. Madanm mwen pa on fanm, fanm te fò pale avè l la, fanm te fò pale avè l. Menm ke sa. Wè on sèl avantaj misye gen, se paske m te ansanm avè w. Wè si m pa t avè w, lè konsa m t ap gaye kaka misye. Ou konn sa k fè w ap pale konsa? Paske m poko moutre w vigèt lan baz. Wè jou m moutre w li menn, w ap wè m te gen rezon m tande frè. Epitou, ou konn sèl chans misye gen, paske ou te ansanm avè m. Wè si e pa t sa, m t ap gaye kaka misye. Mwen m poko ka nan mawon, mwen m di w sa, m poko ka nan mawon, si w te tiye nèg la. Yo, e vigèt lan poko manje, wè tonnè boule m menn. Mande Bondye m yon machin kraze m depi misye pa ban mwen m ap tire l. E yo wè si e gèp pou m ba w manje. Mwen menm sèl sa m ka di w baz. Lè w pral kontra misye ankò, depi w konnen w pral nan nou pral nan kontra misye pou w al nan bif avè l, kite m lakay mwen. Si Bondye fè w tounen, n a pale lakay frè. E sòti? Wi. Ou konnen sa m ap fè pou ou? Si se gèp pou m ba w manje, pou rann ou mechan, tonnè kraze m m ap ba w manje gèp pou mechan. M poko Ann ale frè m. mechan frè m. Ansanm papa di. Non monchè, m nan kote w te ye. M sou la porte du ciel baz. Konsa e menm fason. Sa k gen si w ap pale, pale rapid paske m pa abitye fè bagay sa yo. Sitou yon moun m pa konn. Bon, sa ka bon pa konn yon moun, men m panse ke si yon moun deside pale avè w, li mande w enfòmasyon, m panse w te ka pale. Ebyen pale non, m ap tande w. Èske se fason. E, ban m di w, se e pastor ki rele Ann nan? Enben, kite m pale, se ou pa ka pran sou just rape m konsa. Wè misye, misye di sò la, Ann li rele pa vre? Wi m tande son, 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 m tande Ann la fè djòlè, sò la son, on, kòmsi on vye moun, kòmsi monte l tout lè l vle, kòmsi tout kote l kouche l bagay sa yo. Bon nou menm kòmsi se ras nou konsa menm nou menm. Oh, valè moun di li ras. Baz la pale papa mwen fwe. Epi tou kouman w di e ras nou konsa? Oh bon pa konn moun nan se pou just pa pale avèl. Epi tou menm bon se pou nou menm. Ou la ou la menm. Bon jan m ka konprann sa w di a. Sa vle sa l di de sè m nan depi de yon ane pa sè m nan sa vle. Sò la rele Ann nan. Sa pou bo sè m nan. Wi mwen m gen foto l. Foto kiyès ou gen an foto pa m? Sò la ti dam kout wotè sa gen wotè bon tè a wi. Sa kout wè di bon e e. Wotè l twò mal li gon pwoblèm. Yo Peter. Men m pa ka konprann nou menm jèn. Talè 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 talè. Sa w vin fè la jodi a? Sa fè m vin la paske paske mwen si pitit la just kanpe pa la ou pandan se tan kòmsi kòmsi w ap mal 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 itilize sèl la. Mwen menm ki te kanpe yon jou m te pale avè w m te di w m t ap pale w lè m te sèl la konsa. Bon, Mwen chòch, chòch, M pa bezwen konnen plis. M pa ka konprann nou menm jèn gason. Depi nou wè yon moun nan lari, nou pa bezwen konnen. N ap adrese l lè nou vle adrese l aprè sa pou n ap sa nou. M swete lè n ap pale nou pale byen nou pa pale mal. Malè avèti pa tiye kokobe. Sa n jwenn se pa nou. Talè demwazèl talè talè. Talè w pale a misye. Anfèt m tou lè de bon se ou k di m. M pa konnen. M pa konn si l di la si l pa di l m pa konnen. Ey, e sa m di w pitit Bondye men m pa konn bay manti non. Pa gen moun ki pa pitit Bondye sou tè a non. Ahh enben enben lè lè ok ok. Pa manyen m! Eskize wi. Demwazèl eskize. Bon m pa ka kanpe la ankò m pa ka swiv sèn nou an bon m deplase. Mwen. Kake sa w di a menm? Sa w kisa w sot di talè a la? M pa di anyen. Sa w sot ouvè bouch ou di tifi a talè a la? M pa di anyen. M te fè kisa Peter? Ekyèt! Paul kap touyem! Kyèt! Se pa ki touyem wi. Kyèt! M ta bay manti la mesye. Pito m te just tounen lakay mwen m fini. Chyèt! Men machin frite wi mesye. Mwen ap vini! Mwen menm depi tou piti m leve a Ann, Ann e sè m. Ann te tande y ap di yon kalte de bagay. E kote w wè, depi w wè youn ou pa ka pa wè lòt la. Yo sanble de vòlè. Genlè e de vòlè yo ye vre. De mafya. Fanm ki pral pran nèg sa yo, m pa konn sa fè. Bon, m ale pou m jwenn ak Ann. M pale ak Ann pou m konnen kisa pawòl sa yo vle di. An pasan cheri, ou te byen manje jodi a? Byen manje, byen manje cheri. E m vrèman santi m alèz. Manje a byen prepare, manje a byen prepare. M santi m nan gou m. Fò pa toutan avèk medam yo, lè medam yo fè manje, jodi a m vrèman santi m alèz. Paske piske se madanm ki prepare manje a pou mwen, m santi m vrèman nan baz. Pa gen pwoblèm cheri. M pral fè plis efò pou m kapab toujou pran swen pou m fè manje pou w ka byen manje. Enpòtan wi. Bon, m ap chèche w nan chanm nan epi anba seriz la lè w vin chita. Ah wi, m te vin fè yon ti chita la, m te vin pran yon ti lè. E an pasan, m gen bagay pou m di nan tèt mwen la wi. Kisa l ye, pale avè m non. E Stacy dènyèman an, pandan m t ap soti anndan an, li te rele m, li t ap pale ansanm avè m. Ou konnen, nan jou ke nou pral travay yo la, nou pa tèlman pase wè timoun yo. Sa vrèman pa pote l byen, li di ke nou pa bay enpòtans nan kay la, e travay nou nou wè sèlman, nou pa wè timoun yo nan kay la. E sa te vrèman fè m mal, sa fè ke li t ap pale ansanm avè m nan, sitou pou ou menm, li di sa te de sa. Écoute chérie, ban m di w yon bagay. Jodi a, m vle pale ansanm avè w konsènan de sa. M vrèman pa renmen sa. M kapab di se yon kout kout tono ban mwen chak lè ou menm, Stacy, Ann ap repete jan de bagay sa. Avan tou cheri, m vle fè w konnen nou te marye pou n ansanm. Nou te marye pou n viv a de, ok? Se pa volonte ke m pa gen pou m pran swen nou. Se pa volonte m pa gen pou m a timoun yo. Men, ou konnen travay lan pa ban m tan. Se pa mwen k ta vle sa konsa, ok? M vle pou ban m yon ti tan. Ok, sa pap rete konsa cheri, m vle pou ban m yon ti tan, pou Stacy ka ban m yon ti tan pou m kapab konprann li. Se pa mwen k pa vle pran swen li. Cheri, m tande tout sa w di. Men imajine w, nou de granmoun nan yon kay, nou gen de timoun n ap leve. Si ke mwen m pa gen tan, ou menm tou pa gen tan, timoun yo nan kay la, lè ke nou pral travay, nou pa pase wè yo. Mwen m toujou konn fè sa, e tou dènyèman la, e nan rapid, bagay sa lè travay rive sou mwen m pa fè l. Timoun yo vrèman plenyen konsènan sa anpil, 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 anpil. E sa byen fè m mal fason ke Stacy ap pale ansanm avè m nan, ke nou pa ba l enpòtans nan kay la, e tout jan de bagay sa l ap di. E li menm li plis akize ou menm paske li di ou preske pa pase wè l menm ditou, ditou. Men piske m te tou fè sa dènyèman, li tou pase wè nou toulède a. Men m espere ou eseye konprann li tou, paske timoun nan tou bezwen lanmou paran l tou pou l viv. Se pa sèlman manje epi al lekòl. M tande tout sa w di yo la ma, e m konprann. Ban m di w, Stacy pa ka di m m pa ba l lanmou. Stacy ka di m manke dyaloge avè l cheri. Ok? Le maten lè m pral travay, m gendwa pa gentan pale a Stacy, men omwen m pase wè kòman yo leve nan chanm nan, ok? Stacy ka konprann ou tou. M konprann sa Stacy santi a, e m konprann sa w santi a tou cheri. Men yon lòt fwa ankò m ap di w se pa volonte m, ok? Mwen vle avè nou, m vle pran swen nou. Men travay lan tou cheri li enpòtan. Imajine w si m pa travay n ap ka reponn avèk bezwen medam yo? Wi, sa m konnen. Men dènyèman an tou, w t ap ban m pwoblèm sa a tou. Ou pa t bay ni timoun yo tan, ni mwen tou tan nan kay la. E a plizyè repriz, sa fè nou tou nan diskisyon malgre m pa vle nan diskisyon ansanm avè w. Men sa rive nou nan diskisyon paske si ke w pa ban m tan, ou pa bay timoun yo tan. Pa bliye nou gon fwaye, nou gon fwaye kanmenm. Fòk an menm tan n ap travay la, fòk nou kapab jere fwaye nou tou. E timoun yo bezwen nou pou timoun yo viv, nou menm tou nou bezwen yo pou nou viv tou. M konprann. Imajine w e si n pa prezan, epi yon malè rive youn nan timoun yo, kòman fanmi nou, sosyete an pral gade sa. Menm ke n ap travay vre, men timoun yo enpòtan. Lama, evite repete bagay sa, fè pou malè rive timoun yo, ok? E fason ke Stacy pale ansanm avè m nan, sa vrèman touche m. M konprann Stacy cheri, men pwomèt mwen, pale a Stacy pou mwen, di l m pral fè efò, ok? M ap fè efò pou m wè kòman m kapab jere sa. Wi, m espere w fè efò a, men m pwomèt ou ke m ap pale ansanm avè l, men kanmenm, kanmenm. Cheri, sa p ap rete konsa, ok? Pa ban nou tan, men fò n kreye yon ti bagay kanmenm. Ou menm a Stacy, just ban m yon ti tan, ok? Ban m yon ti tan pou m kapab fin jere sa m ap jere a, epi aprè pou m mete les points sur les i, ok cheri? Ou konnen, Sa p ap rete konsa. E lanmou paran vrèman enpòtan pou timoun yo, e pa sèlman manje, al lekòl. Cheri, m konnen, m konnen, m konnen, men pwomèt mwen, ok? Pwomèt mwen, w ap ban m yon ti tan pou m kapab jere sa epi aprè pou tout bagay. Oparavan, èske n te konsa? Nou pa t konsa, nou te marye, nou viv yon fwaye, bon, nan de jou an jou, m wè fwaye nou ap degringole, akoz de travay, e fò n travay. Cheri, nou p ap degringole. Ok nou pap degringole e fwaye nou an pap kraze gras a Dye. Men pwomèt mwen wap banm yon ti tan. Men fò n fè anpil efò pou sa tou. Map fè efò a cheri. Banm yon ti tan pou m kapab aranje sa ok. Ok big ma. E cheri, nap rantre wi. Wap rantre? Wi. Ok cheri. W ap vin jwenn mwen aprè? N ap fè ti chita la. Ok. Dakò. Fò m fè yon efò pou m rele sou kò m. Paske m pase twòp mizè, m soti twò lwen Alama pou m rive la. M p ap ka kite fwaye m kraze pou rans non. Men ou gen rezon nan tout sa ou di. Tèt chaje. Bon, m rive jwenn ou nan chanm nan.